Hello, hello mes amours, kòman nou ye, kòman nou ye, m swete ke nou anfòm avèk gras de Dye. Maten an m leve, mwen pral fè yon ji pou mwen ka bwè. Mwen di bon, kite m pataje l avèk nou, yon lòt moun kapab wè li renmen l, li fè l. Paske li trè bon lè n leve le maten nou bwè yon bon vè ji sa, li bon anpil, li ede nou avèk kò nou, grès ki nan vant nou, li vrèman, vrèman, vrèman bon. M pral montre nou avèk kisa m pral fè l. Mwen gen seleri, mwen gen spinach, mwen gen jenjanm, mwen gen pèsi, mwen gen cucumber, mwen gen anana, mwen gen apple, e mwen genyen kawòt. Se avèk yo mwen pral fè, mwen pral prepare yo. Apre sa, m ap montre kòman mwen koupe yo. Dakò? Ok, mes amours, nou kapab wè mwen fin koupe tout bagay. Mwen jwenn anana, w ap jwenn pèsi avèk spinach lan, w ap jwenn kawòt, w ap jwenn apple avèk seleri, e w ap jwenn cucumber, everything. M pral mete yo nan juicer mwen. Nou kapab wè, ki vrèman, vrèman bon, guys. Se vrèman, vrèman, vrèman bon pou sante an. Li bon anpil pou sante an. Nou kapab wè. Alright, m te lave men m, se pou mwen m ap fè l. So, mwen ka itilize men mwen. So, sa kapab wè pèsi. Pèsi trè bon, trè, trè bon. Nou jwenn spinach lan, nou mete tout. Sa se seleri a. Mete bon kou. So, mete yon bon kou apple. Ki trèman, paske mwen m ap fè yon vè pou mwen. Oh, jenjanm nan. M te bliye mete jenjanm nan, nou kapab wè. Mwen mete li. So, li konnen, li pa ka, m pa ka mete tout ansanm. Gen ti kal ki rete. M ap mete yon ti ice paske mwen pa mete dlo ladan. Mwen pa mete dlo. Mete yon ti ice ladan tou piti. Epi mwen pral blende li, nou kapab wè everything, everything ki vrèman, vrèman bon pou sante an timoun, ki vrèman bon. So mwen pral blende li kounye a, nan juicer a, nou kapab wè, li pral fè yon ti bri nan tèt nou. So, nou konnen. Se trè bon, se trè, trè bon. Yes, nou kapab wè. Se trè bon. Fè yon vè. You see? So, ki trè, trè, trè bon. Chak maten nou leve, nou fè yon vè ji konsa nou bwè. Se trè bon pou la sante. Nou pa bezwen al bwè pil vye ji galon yo. So, n achte on afè nou epi nou mete on juice nou. Se trè bon, timoun. Se trè bon pou sante nou. Chak maten, eseye fè sa epi n a di m, n a ban mwen rezilta. M pral mete l fon ti glase pou l ka pi byen glase, pou m kapab bwè li. Mwen vle nou rete sou chanèl la pou nou kapab wè plis videyo de mwen menm. Chak maten, m pral eseye fè yon kalite ji epi m ap poste pou nou kapab wè e ki trè bon pou sante a. Se pa sèlman ji, nou mete pil lèt, pil sesi, men jan de bagay natirèl ki pa gen lèt sa yo, ki bon pou retire grès, pou tout kalite maladi nou pa konnen. So nou ap bwè vye fèy yo, vye bagay ki bon anpil pou kò a. So rete konekte sou chanèl la pou nou kapab jwenn pi bèl videyo de Irma. M ap mande moun ki poko abòne, al abòne, epi share videyo avèk yon zanmi, yon fanmi, petèt ki ka renmen ji sa m fè an ki ap bon pou sante li. Eseye fè sa pou nou kapab rive kote nou dwe rive an. Mwen renmen nou anpil, timoun, nou konnen m renmen nou anpil, e m konnen nou renmen m tou. Se pou sa mwen pwomèt nou m ap toujou poste yon ti videyo pou nou kapab aprann de mwen menm e de sa m ap fè yo. Mwen renmen nou anpil, rete branche sou chanèl la, se te zanmi w Irma ki te avè w nan videyo sa, rete branche pou yon lòt videyo. Mwen renmen nou, ciao ciao! Mwa!